soti lwen. E ale mwen papa, m soti lwen. Aksidan Ivo Loko, soti lwen. Antre ta o. Soti lwen. Se ale mwen papa, m soti lwen. Bilolo! Sa yo wè nan konsa tande. Nou salye tout zanmi alawonnbadè ki deja bèl e byen branche emisyon Frèt Kach. Nou konnen l deja, non pa m se Wongan Sambaèl. E n ap pwofite salye tout zanmi nan Pandyasou. E n ap salye tout manm REBA nan tout 10 depatman. REBA ki se Rezo Ekimenik, ebyen, Biblik Dayiti. E n ap pwofite pou nou di tout moun, ebyen, REBA te gen yon kokennchenn e fòmasyon e kongrè ke yo t ap fè nan Pandyasou, kote ke gen moun nan kominote entènasyonal la ki te envite, e nou menm espesyalman ki t al pale de vodou a. E jodi a nou kwè se yon privilèj pou nou pèmèt 7 milya vwazen an viv sa. N ap pwofite pou nou salye agwonòm Dòt, n ap salye Pè Yves, n ap salye Pè Emile e tout manm REBA ki chita nan 10 depatman peyi a. REBA, kisa REBA ye? REBA se yon rezo ekimenik biblik Dayiti. Wòl li se mete popilasyon an ansanm nan konvivyalite, nan respè, nan yon lespri dapatenans, nan yon lespri patriyotism, pou nou tout viv ansanm. Nan kesyon, ou konnen gen anpil batay anndan peyi sa a, nan kesyon relijyon. Pa egzanp, batay ant vodou a vodou, batay ant pwotestan a pwotestan, batay ant katolik a katolik. Ebyen, jodi a, REBA li menm ki se yon òganizasyon, batay l ap mennen an, se mete tout relijyon yo ansanm, menm si ou pa gen okenn relijyon, ebyen ou pa kwè nan okenn lwa, ou pa kwè nan Bondye, ou pa kwè nan Ginen, ou pa kwè nan anyen, men pou nou chita ansanm, paske nou se Ayisyen, nou se frè ak sè, e pou nou kapab jwenn yon chemen pou nou pèmèt Ayiti li menm l ale vè lavan. E se menm mesaj REBA a, se mesaj Papa Bondye. Ben, nou konnen Bondye li menm, li kreye tout moun sou tè a, tout moun genyen kwayans ansestral pa yo, tout moun gen kwayans yo nan relijyon yo, men tout moun dwe genyen sa yo rele tolerans, selon konstitisyon 1987 amande a, ebyen fòk nou mete nou ansanm men dan la men pou nou respekte kwayans pa vodouyizan an, respekte kwayans pa katolik la, respekte kwayans pa pwotestan an pou nou kapab viv ansanm. E nou kwè se rezon sa ki pouse REBA, li menm ki t ap fete 25 yèm anivèsè li, kongrè li, kote ke nou tout te chita ansanm, kèlkezanswa apatenans politik nou, kèlkezanswa relijyon nou, kèlkezanswa koulè nou, kèlkezanswa ideyoloji nou, pou nou chita ansanm nan kad pou nou fòme, enfòme lapopilasyon ayisyèn e 7 milya de vwazen dan lemond antye. E nou kwè se konsa kongrè a te pase nan lakou kay frè Aman nan Pandyasou pou nou te kapab mete tout moun ansanm e mwen menm mwen te youn nan konferansye yo e n ap salye espesyalman la Kolonbi, prèt legliz Kolonbi yo ki te patisipe tou, Jesou, ki te patisipe tou, ki te nan kongrè ansanm avè nou, kote li te fè sa yo rele, ebyen, dyalòg entèrelijye e dyalòg entèkiltirèl. Pou nou konprann ke nou tout se pitit Bondye e nou dwe mete nou ansanm. E mesaj REBA a, se yon mesaj pou gouvènman de la Repiblik la, pou gouvènman an konprann fòk nou mete nou ansanm. Fòk nou mete nou men dan la men, nan respè, nan lespri dapatenans, nan lespri patriyotism, e espesyalman moun ki ap batay nan peyi yo, egzanp, lè n ap pale de mesye ki nan Gran Ravin yo, mesye ki nan Raboto, mesye ki nan Ti Bwa, mesye ki nan Takwèt, mesye ki nan Site Solèy, an nou tout fè yon sèl pou nou respekte pawòl Bondye a, pou nou viv ansanm. E lè nou viv ansanm, n ap gen lapè nan mitan nou. Ann manje mòso pen an nou genyen an ansanm. Ann bwè ti gout dlo a nou genyen an ansanm. Ou se vodouyizan, renmen pwotestan ki bò lakay ou a. Ou se vodouyizan, renmen katolik ki bò lakay ou a. Ou se mizilman, renmen boudis ki bò lakay ou a. Kèlkezanswa apatenans politik ou, renmen moun ki pa kwè nan Bondye a. E nou kwè se sa nou bezwen jodi a, pou nou tout fè yon sèl, pou nou kapab viv nan konvivyalite. Ou menm ki ta bezwen kontakte Sambael, ou kapab toujou rele nou sou WhatsApp, ebyen ou kapab rele nou nan 509 37 34 92 04, oubyen ou kapab rele nou nan 509 49 19 40 40, Cécile ki chita nan Petyonvil, Montay Nwa, Sant Edikasyon Kiltirèl Petyonvil, Montay Nwa, Enpas Jòj, nimewo 502. Mèsi a tous, a toutes et à tous. Ann swiv kongrè sa a pou nou wè kòman tout relijyon yo te mete yo ansanm. Bezwen pou m viv pawòl la, pou m fè travay Granmèt la byen. Bezwen konprann pawòl la, bezwen pou m viv pawòl la, pou m fè travay Granmèt la byen. Bay mesaj sa a pou zosman yo, w a di zosman. Mwen pral kouvri tonm yo, mwen pral fè yo sòti ladan yo, m ap mennen yo tounen nan peyi Izrayèl la. Wi, m a louvri tonm kote pèp mwen an te antere a, m a fè yo sòti nan tonm yo. Lè sa a, y a konnen se mwen menm ki Senyè a. M ap mete souf mwen nan yo, m ap fè yo tounen vivan ankò. M ap fè yo tounen nan peyi pa yo a. Lè sa a, y a konnen se mwen menm Senyè a ki pale. Bezwen konprann pawòl la, bezwen pou n viv pawòl la, pou n fè travay Granmèt la byen. E depi nou aksepte sitiyasyon lanmò, nou pa pitit Bondye. Menm lè nou wè l la nan eta sa, se tankou se zosman yo ye, men Bondye li menm ap vini chè nan yo. Devan reyalite n ap viv jodi a. Menm si nou wè peyi nou tounen yon dezè, tounen yon zosman, si nou fè Bondye konfyans, l ap ede nou jwenn fòs pou nou batay, pou nou chanje sitiyasyon. Nou wè anndan Reba yon tanbou, e nou menm vodouyizan nou konnen tanbou a reprezante lam, e nou wè li Bib la ouvri, kote tanbou a ouvri a, ye a, se la pou ye pwomès la. Fòs nou kontinye lite pou Ayiti. Lò y ap li lekti a, m ap tande lekti a, m ap gade fon zosman yo, m ap panse a temwanyaj ke frè Armand li te ban nou yè, donk pou l di nou kijan li te jwenn zòn nan tankou yon dezè, men akoz lafwa ke l te genyen nan Bondye lavi a, li te mete ansanm avèk lòt moun yo e yo te travay menm jan sou zosman yo, yo mete venn, yo mete chè, yo mete po. Donk se konsa tou yo te plante pye bwa, yo fè lak, yo konstwi lekòl e kounye a moun k ap viv nan zòn nan plizoumwen yo gen posiblite pou yo viv tankou moun. E atravè temwanyaj li a, fon zosman yo e sa ki rive fèt, m ap gade nan Bib la tou, mesaj la di moun yo soti nan kat kwen peyi a. Nou soti tou nan kat kwen peyi a, nan tout e prèske 10 depatman e peyi a. Donk se nou menm ki mesaj sa ki adrese e a nou menm, donk ki soti toupatou. Kijan nou pral refè Ayiti? Se pa Ayiti sa a nou te genyen. Nou te genyen Ayiti ki pwòp, nou te genyen Ayiti ki bèl, nou te genyen Ayiti ki gen manje, nou te genyen yon Ayiti ki chaje avèk fwi tout kalte bagay. Sinon, e Ayiti ke yo te wè tankou yon bijou, tankou yon jwayo, yon peyi toutafè espesyal. Jodi a, se sou fatra. w ap viv, se sou fatra ke w ap manje, se sou fatra ke w ap mache. Donk sa ki enpòtan pou nou menm, se gade kouman fòs lespri sa a ki nan nou an, li kapab reveye nou pou nou mete tèt ansanm, katolik, pwotestan, vodouyizan, pou nou travay, rete fidèl a Bondye lavi a, rete fidèl a pwojè lavi a, peyi sal sa pou nou transfòme l, pou l fè l tounen yon peyi kote gen lèt ak siwo myèl ki ap koule. Se sa misyon nou, se sa apèl sa a, e se sa m santi ke Bondye mande nou nan fè. Tèt ansanm, men nan men, n ap bati yon lòt demen, kote jistis fè renmen tout bon va rive jèmen. Poze sou mwen, li voye mwen kòm mesaje. Anonse bòn nouvèl la toupatou sou tè a. Lespri Granmèt la poze sou mwen, li voye mwen kòm mesaje. Anonse bòn nouvèl liberasyon pèp li a. Rele tout malere k ape viv nan lapèn, tout sa. Sobre todo interpretación de una historia. Por consiguiente, tenemos que conocer esa historia para poder entender bien esa interpretación. Paske, anfèt, sa ki di nan Bib la, se rezilta yon entèpretasyon. Alò, li enpòtan pou nou konnen istwa pèp ki te ekri l la, pou nou ka konprann Bib la. Por ejemplo, Pa egzanp. Por ejemplo, una parte de la Biblia dice que cuando el pueblo de Israel salía huyendo, el mar se abrió. Yon pati di nou konsa, lè pèp Izrayèl la kite Lejip, li kouri, pou l al kouri, epi lanmè a te fann an de. Pero ustedes, ¿qué piensan? ¿Será posible que el mar se abra? ¿Qué pasaría si el mar se abriera de verdad? Èske, kisa nou panse nou menm? Èske nou panse konsa, se konsa bagay la te fèt, konsa lanmè a te ouvè fann an de? ¿Es posible? Èske se yon bagay ki posib? Wi. Gen moun ki di wi, gen moun ki di non. Gen moun ki di se Bueno. posib, gen moun ki di non. Pues bueno, científicamente es imposible que el mar se abra desde el punto de vista del conocimiento. Syantifikman, li enposib pou mè a ouvè an de. ¿Sí? Entonces, ¿qué fue lo que pasó en ese relato? Alò, kisa ki pase nan istwa sa a, jan yo rakonte l la? ¿Sí? Lo que pasó es que, evidentemente, el pueblo que está huyendo sale corriendo. Y recuerdan, como decíamos ayer, sale corriendo a pie. Lè pèp la kouri a pye, en, Y muy probablemente en ese lugar donde la gente corría se llamaba el mar de los juncos. Quiere decir Juncos. Juncos. El nombre, el nombre. Ah wi, ok. Como decir, lanmè Juncos. Pero juncos quiere decir como pantanoso. Que hay mucho pantano, mucha tierra. Labou. Mwen anpil labou, ok, yeah, anpil labou. Vino y confundió a los otros y el mar se abrió y se cerró. Es una manera de mostrar que ese evento fue muy importante. Alò, sa bagay la se yon tèlman enpòtan pou yo, paske si yo chape poul yo, enben, nan entèpretasyon y ap fè, yo konprann, yo di se Bondye ki pèmèt sa rive. Epi, bon, e se enpòtan pou nou konnen fòm literati, fason moun yo ekri, yo panse, e lè yo t ap ekri Labib la. Hay mitos, Gen mit, hay leyes. Gen lwa. Otro ejemplo, más cercano a nosotros. Lòt egzanp ki pi pre nou. Premye kesyon pa m, m ta renmen konnen si mò yo vivan kote yo ye, e si yo yon kote, ki enpresyon Desalin konsènan jan peyi a ap mache la? Dezyèm kesyon, maten an pè a t ap pale de fanm yo. Fanm yo, li di mal la pa sòti nan fanm yo, e sètènman peche pa antre nan mond lan avèk fanm yo, paske se Adan yo te pase lòd pou pa manje fwi a. Men tout istwa oubyen tout mal ki fèt, lè w gade dèyè gen yon fanm dèyè. Donk, jodi a nou nan yon batay pou ke nou chanje sitiyasyon peyi sa, men kòman nou pral rive, ki metodoloji n pral chwazi pou nou chanje konpòtman e ideyoloji fanm yo pou pa trayi nan lit la? Kesyon pa nou an poze a, nou konnen chak pèp gen kilti yo, yo gen. mès yo, yo gen tradisyon yo. N ap mande konferansye a, èske tout sa l sot di nou la a, selon kesyon nou poze a, èske li pa wè avèk kesyon tradisyon an? Paske, daprè nou menm, èske se pa tradisyon an ki pèmèt ke nou menm, nou panse òmòn nou yo vin panse ki ba nou kesyon mò a avèk Jezi Kris la? Men kisa, ki kote, ebyen, relijyon an sòti, èske se pa nan tradisyon an? La tradisyon. Tradisyon. E si kesyon yo, si òmòn nou yo pèmèt ke se gras ak tradisyon nou an pou nou wè e se kesyon Labib e lanmò, ebyen, èske nou tout pa on sèl nan mond lan? Mwen menm, kesyon pa m nan, etandone ke konferansye a t ap pale de la religion, e nou vin jwenn sistèm newonal la ke l te pran kòm yon branch anndan la religion ansanm avèk mwen, m ta renmen li eklèsi pou mwen, e l te pran yon egzanp de pèp Moyiz lan lè yo te rive devan lamè lan. E m te tande l pale de labou. Li te bay kòman lamè lan ye, m pa tèlman raple m, l ap reprann l pou mwen tou. E l te di pèp la te pase nan yon labou. Genyen lafwa pèp la, ke Bib la li menm li di ki te fann lamè an de, pèp la te pase. E nou vin jwenn sistèm newonal lan, nou pral poze nou sou syantifik, e kote ke li di se labou. E nou vin jwenn nan syans lan vrèman, gen sa ki rele tsonami. M ta renmen presize pou mwen, èske se lamè la ki te fann an de pou pèp la te pase? E kisa ki te pèmèt mè lan li menm te fann? Oubyen èske s on tsunami ki te eklate pèp la te pase? Aprè kesyon labou an, e pou l kapab eklèsi plis de li, paske m konfiz. ¿Dónde están los muertos? Kote mò yo ye? Pues, yo no sé. Li pa konnen. Lo que yo planteé es que a lo largo de la historia del estudio de la religión han aparecido varias hipótesis. Sa li te di nou, se ke nan listwa, l'histoire de la religion, te gen plizyè ipotèz. Y una de ellas fue que la religión comienza cuando el ser humano toma conciencia de que los muertos siguen viviendo. E youn nan ipotèz se ke la relijyon kòmanse lè yo panse moun yo kontinye ap viv apre lanmò. Y un ejemplo es que aparecen en los sueños. E yon egzanp se ke nou wè yo nan rèv, lè nou dòmi, yo vin jwenn nou, nou wè yo. Se sa ki fè yo panse moun yo pa mouri vre, nou antere yo, men yo la toujou. El ritual más antiguo de lo que tenemos certeza. Men rityèl pi ansyen de sa nou konnen. Es que el ritual más antiguo son las tumbas, o sea, los rituales funerarios. Men la sètitid nou genyen, se le rituel funèb. Porque todos los otros animales se muere una de su especie y lo dejan allí tirado. Paske yo wè lòt espès yo, lè yon bèt mouri, yo kite l la e yo kontinye. Porque lo que tenemos que tener conciencia es que somos animales. Paske fò nou klè, nou se bèt tou. Lo que pasa es que unos animales son no humanos y los otros nos llamamos humanos. Men nou rele lè bèt ki pa imen, e nou menm nou rele tèt nou yon bèt imen. ¿Y por qué nos llamamos humanos? Porque podemos llamarnos humanos. E poukisa nou rele nou tèt imen, bèt imen? Paske nou menm nou bay tèt nou non sa a. Hace muchos siglos, Sa fè lontan, un pensador dijo que si los caballos pudieran hablar, dirían que los dioses son como los caballos. Paske sa fè byen lontan, yon moun di si cheval yo te ka pale, yo ta di Bondye se yon cheval tou. Era la vida de los hombres, pues al morir los enterraban con su esposa viva, sus hijos y sus cosas. Te gen yon epòk, nan yon zòn, kote si gason an mouri, yo antere l ak tout sa ki pou li, madanm li, pitit li, tout byen yo. Men si yo vivan, yo antere yo avèk mesye a. Pero eso dependía de esa cultura. Men sa se yon bagay ki pase nan yon kilti konkrè e nan yon epòk konkrè. A otros los enterraban, dependiendo del poder que tenían, pues con todas sus cosas materiales. La Biblia es un ejemplo. Labib se yon egzanp. Porque el origen del pueblo de Israel Paske orijin pèp Izrayèl la es la sumatoria de varias comunidades o pueblos, varias tradiciones. Se lansanm de plizyè tradisyon, de plizyè kilti. Y cada tradición de esas tenía su religión. E chak tradisyon, chak kilti sa nou wè nan Labib, yo te genyen relijyon pa yo. Y tenían sus templos, tenían sus ritos. E yo te genyen de rityèl diferan, e yo te genyen de tanp. Pero se unieron alrededor de una nueva fe. Men yo reyini otou de yon nouvèl fwa, lafwa. Y esa fe es la fe en un Dios que les ayudó a liberarse. E lafwa sa a, se lafwa nan Bondye ki ede yo libere tèt yo. Entonces ellos se mantuvieron esa fe y mantuvieron algunas tradiciones de las otras religiones. Yo kenbe lafwa yo an Bondye ki sove yo, men yo konsève kèk tradisyon ki egziste nan lòt kilti yo, De donde procedían, ¿no? Kote chak pèp la sòti. Pero también dejaron otras tradiciones. Men yo kite tonbe, yo kite tonbe de lòt pratik relijyez yo te genyen. Como el caso que puse de Abraham, acabó con el rito de ofrenda humana y aparece el rito de ofrenda animal. Tankou Abraham, sa li te rakonte nou, te gen rityèl ofrann imen, e li kite sa e li pran ofrann animal. Sa vle di, apati de moman sa, pa gen okenn sakrifis imen pou fè pou Bondye, men se de bèt yo sakrifye pou Bondye. Hay muchos símbolos en la Biblia. Nan Labib, nou jwenn plizyè senbòl. Hay uno en el que dice que estaban en una guerra para apropiarse de la tierra prometida. Yo gen yon imaj, yon senbòl, kote yo t ap batay pou yo ka rantre nan latè pwomiz. O sea, la tierra prometida es un regalo de Dios, pero fue ganada con luchas. Menm si latè pwomiz se Bondye ki fè yo kòm kado, se goumen yo goumen pou jwenn li. Y estaban en una batalla, dice la Biblia, en la que se iba a acabar el día. E yo te nan yon batay, Labib la rakonte, jounen an prèske fini. Y entonces Josué clamó a Dios y dice la Biblia, y Dios hizo que el sol se detuviera para que el día se prolongara y ellos pudieran ganar la batalla. Kounye a la, jounen an prèske fini, solèy la kòmanse kouche. Jozye fè lapriyè Bondye, e Bondye kenbe solèy la la jiskaske yo genyen batay la. Sa vle di, menm si se 4 è de lapremidi, solèy la rete la, li pa janm deplase pou yo ka genyen batay la. Se sa istwa sa a Labib la rakonte. Pero ¿qué pasa? Men sa k pase. Eso indica que en ese tiempo, Nan epòk sa a, y hasta hace más o menos 400, 500 años, e sa fè prèske 400, 500 ane, creíamos que el sol era el que se movía. Nou te panse ke se te solèy ki te vire otou de latè. Y que la tierra estaba quieta. Latè kanpe e se solèy la ki vire otou. Hoy en día sabemos que es al revés. Jodi a nou konnen se lekontrè. Entonces, si como sabemos que es al revés, muchas piensan o afirman, la Biblia dice mentiras. Kounye a la gen anpil moun ki di, ebyen, Labib la bay manti. Porque no es el sol el que se detiene, sino no es el sol el que se mueve, sino es la tierra la que se mueve. Paske se pa solèy la ki kanpe, men k ap bouje, men se latè ki kanpe. Non, se latè k ap bouje e solèy la kanpe. Pero si nosotros que tenemos la fe decimos que la Biblia dice mentiras, entonces se acabó la fe. Men si nou menm ki gen lafwa, nou kwè Labib la ap bay manti, sa vle di nou pa gen lafwa ankò. Entonces, dice mentiras? Sí dice mentiras en el entendido de que no es verdad lo que está afirmando, de que el sol se detuvo porque se movía antes, o de que el mar se abrió, o de que... Si n ap wè syantifikman, nou ka di Labib la ap bay manti. Paske solèy la pa ka kanpe, e paske lanmè li pa ka ouvri nan fè de bò. Porque la Biblia no es un libro científico. Paske Labib se pa yon liv lasyans. Tampoco es un libro de histórico, de historias. Li pa yon liv istwa. Porque si fuera científico o si fuera de historia, tendríamos que leerlo tal cual como dice ahí, al pie de la letra. Si li se te yon liv lasyans, nou ta dwe li l jan li ye la, nou pa gen dwa fè okenn entèpretasyon. Como hemos dicho, la Biblia es un libro que es la interpretación de la historia a partir de la fe. Men nou te di deja, Labib se yon liv ki se le résultat de l'interprétation de l'histoire à partir de la foi moun yo genyen. Eso quiere decir que cuando dice que el sol se detuvo o que el mar se abrió, lo que pasa es que el pueblo tuvo unas acciones muy grandes, muy importantes para ellos, que la pusieron tan magníficas, que fueron tan magníficas para ellos que la pusieron en ese lenguaje. Kounye a la, sa vle di, moman sa a, aksyon sa yo ki te pase, yo te tèlman enpòtan pou yo ke yo egzajere nan narasyon, nan rakonte efè sa yo ki te pase. Es como si yo estoy enamorado de Anís. Se tankou si li renmen m. Y le digo, tus ojos son dos luceros más grandes que la luna. E li di, zye mwen yo se de, kòman se di? Ti chandèl pi gwo pase lalin. ¿Qué quiere decir? ¿Que la luna cabe en los ojos de Anís? Èske li vle di lalin li ka rantre nan zye, nan figi m? Eso es loco, ¿cierto? No, li pa nòmal. Pero es un símbolo para decir que yo estoy enamoradísimo de Anís. Sa se yon ekspresyon pou li di li renmen m anpil. Se de la poésie. Se yon jan literè epik. Entonces, ¿qué es lo que nos interesa en ese relato o en esos relatos? Sa ki enterese nou nan narasyon sa yo? No si los hechos ocurrieron tal como están allí escritos, Se pa si bagay yo pase jan yo rakonte l la. Sino lo que están significando esos hechos para esa comunidad. Men sa aksyon sa yo vle reprezante oubyen sa vle di pou kominote a. Medam, mesye, bonswa. Nou salye tout moun alawonnbadè. Nou di w nou te nan Pandyasou, nan REBA, R E B A, Rezo Ekimenik Biblik Dayiti, nan Pandyasou, kote ke Pè Emil, avèk nou genyen Pè Iv e tout manm kòdinasyon REBA yo nan 10 depatman e sa k soti nan lòt peyi nan dyaspora, nou te mete nou ansanm pou nou chita, pou nou bliye relijyon, bliye lwa, bliye dyab, bliye Bondye, bliye Jezi Kris, men chonje nou se frè, nou se sè, nou kondane pou nou viv sou tè peyi Dayiti ansanm. E se nan respè nou youn gen pou lòt, nan tolerans nou youn gen pou lòt, e peyi sa a kapab ale vè lavan. E mwen kwè se rezon sa a ki pouse REBA, legliz katolik yo, legliz pwotestan yo, legliz anglikan yo, legliz mizilman yo, boudis yo, e tout moun ki pa gen relijyon yo, vodouyizan yo, pou yo te mete yo ansanm. E nou kwè se yon egzanp vivan pou prezidan de la repiblik la, Jovenel Moïse, se yon egzanp vivan pou depite ak senatè, se yon egzanp vivan pou direktè jeneral yo, se yon egzanp vivan pou polis nasyonal la, se yon egzanp vivan pou tout popilasyon ayisyèn nan, ann mete nou ansanm, Ayiti pa kapab goumen ankò, Ayiti pa ka pran koudeta ankò, Ayiti pa ka kraze vit magazen ankò, Ayiti pa ka kraze restoran ankò, Ayiti pa gen ase bagay pou nou kraze, okontrè se konstwi pou nou konstwi. Peyi a ap fini nan men nou. Lekòl la ap fini nan men nou. Nou grangou, nou pa gen travay, nou pa gen kay, nou pa gen machin, Sa nou genyen yo, si n ap kraze yo, kote nou pral rete, kote nou pral viv? N ap wè Dominiken, Dominikèn gen bèl bagay lakay li, Dominiken an gen bèl bagay lakay li, Fransè a gen bèl bagay lakay li, Espanyòl la gen bèl bagay lakay li, Italyen an gen bèl bagay lakay li, Alman an gen bèl bagay lakay li, Ameriken an gen bèl bagay lakay li, kèlke peyi nan Afrik la gen bèl bagay lakay li, Meksiken an. Nou menm tou, fòk nou gen tolerans ak respè ak patisipasyon. E mwen kwè kesyon Reba a, pou nou menm, pou kongrè sa a, kongrè 25 èm anivèsè Reba a, li montre popilasyon ayisyèn nan, dezòmè fòk nou mete nou ansanm, fòk se lapè ki pou pran plas li nan peyi a. Fòk se linyon, linyon Desalin nan, linyon Tousen, linyon Makandal, linyon Boukman, linyon Klèerez, Cécile Fatima, e se sa ki pral pèmèt ke nou tout kapab viv ansanm. Nou remèsye tout moun alawonnbadè ki t ap swiv emisyon sa a. Se te yon plezi, se te yon kontantman pou Sambael, e dòzèdeja, n ap toujou vini ak lòt emisyon pou nou fòme 7 milya de vwazen. 7 milya de vwazen ki ap swiv nou sou Facebook, YouTube, Twitter, Google, Instagram elatriye. Ou menm ki ta renmen kontakte Wonga Sambael, ou kapab rele nou nan 509 37 34 92 04, ou kapab rele nou tou nan 509 e 49 19 40 40, tou lè 2 nimewo sa yo se WhatsApp, pou nou kapab antre an kontak pou nou pale. Paske wòl nou se fòme, enfòme lapopilasyon ayisyèn. E se sa ki misyon nou. E se sa ki misyon REBA. E se sa ki misyon chak grenn Ayisyen. Mèsi a tout e a tous. A la pwochèn.